Sa k pase tout moun, non m se Dorem. Gen de bagay ou di, daprè ou menm, ou panse l bon, epi tou pou yon fanm, se pi move bagay ou te ka di. Swa sa ka enpeche w pa bon sou fanm nan, fè l fache avè w, fè l kite w menm, deranje l pandan tout yon semèn, epi tou li just minim, sa k fè sa? Fanm yo just emosyonèl man. Gen de bagay ou di tou k ap fè w pa gen konfyans nan tèt ou. Lè konsa fanm nan vin pa enterese. Dèfwa ou konn prèske bon men akoz ou fè yon erè ki fè w sanble avèk lòt nèg yo, ou pèdi. Se rezon sa a, videyo jodi an se 9 bagay ou pa sipoze di yon fi. Antouka, si w fèk tonbe sou chanèl sa, mwen rele Dorem man, m ap di w byenvni. Bò isit lan, m bay konsèy sou relasyon, dèfwa ou vin ou ka wè se spò, stil, devlopman pèsonèl, tout sa m konnen ki ka ede w pou w amelyore tèt ou. Antouka, si w nouvo man, peze bouton abòne a epi tou aktive klòch notifikasyon pou w pa rate pyès videyo m ap lage. Apwopo, m ap di nou ke m ouvri yon gwoup Facebook, but se yon gwoup Facebook ki prive, kote w gen dwa poze kesyon, pataje ide avèk lòt moun. Anplis, se yon mwayen tou pou w rankontre gason ki vle monte nivo menm jan avè w. Si w enterese, premye lyen ki nan deskripsyon videyo a. Anplis, si w sou Facebook, tape Monte Nivo Kominote Dorem Fit 509. Nimewo 1, pale de ex ou. M pa konnen ou nan yon konvèsasyon avèk moun nan, swa l fè yon bagay ki pa nòmal, epi tou ou just di, w ap aji menm jan ak ex mwen. Sa demontre ke ou pa gen konfyans nan tèt ou. Sa demontre ke w ap konpare moun nan avèk ex ou. E fanm pa renmen lè moun ap konpare yo. E pa sèlman fanm, ni gason, sa ap deranje w tou. Ni an byen, ni an mal, moun nan vin avèk non ex li, l ap deranje w. E sesi, pou gason e pou fanm nan menm, sa anraje. Sispann di pafon w lan, ex mwen te konn met sa deja. Ex mwen te konn met sa tou. Sispann di, jip sa w mete a, ou fè m panse a ex mwen, tandiske moun nan mennaj ou, oubyen yon lòt fi tou, li pa bezwen mennaj ou. Otomatikman w ap konpare yon lòt fi avèk ex ou, bro, sa deja fè l pa anvi ret sou. Nimewo 2, salut, bonjou, bòn nwi, kòman w ye, sa w ap fè la, èske w te manje? Bro, ou serye? Gen 10 000 gason chak jou k ap poze menm kesyon sa yo. Kòmanse pa retire bonjou an baz. Moun nan pa mennaj ou. Omwen se te mennaj ou. Moun nan poko menm leve nan kabann li menm. Ou poko menm leve, ou pa menm fè de twa djip atè a, ou pa menm al regle afè w, ou annik pran telefòn nan, ou tonbe ekri bonjou. Bonjou princesse, comment a été la nuit? Bro, bagay sa sispann li, sispann. Gen twòp gason ki fè l, ou sipoze diferan. Stop salut yo, stop kòman w ye, stop èske w te manje, poze kesyon enteresan k ap fè moun nan pale avè w. E lè w poze kesyon enteresan, l ap wè w diferan. Lè fanm nan wè w diferan, l anvi renmen avè w. Nimewo 3, ou bèl. Ou pa orijinal ditou. Chache yon ti detay. Chache yon ti detay ke fanm nan fè yon ti efò pou li, pou di l bèl. Moun nan konnen l bèl. Tout tan l ap gade tèt li nan glas, li konnen l bèl. E sesi depi l sòti, fò l jwenn yon nèg k ap di l bèl, nenpòt 10 fwa pa jou. Lè w di yon fanm bèl, se tankou w te di l salut. Se tankou w te di l hey, li konn sa deja. Li gen glas lakay li, anpil nèg di l, chache yon lòt ti bagay. Fanm yo pa vle tande bagay sa yo paske yo tande l twòp, w ap soule l. Nimewo 4. Èske m te mèt bo w? Èske m te mèt bo w? Gon lòt ankò wi. Li fè w mal? Se si l te fè l mal li t ap ret nan menm chanm avè w. Gon lòt bagay ankò. Ou oke? E gason w ye fò w gen konfyans nan tèt ou. Otomatikman, w ap poze de seri de kesyon sa yo, ou desann estim fanm nan te panse w te genyen an. Ou desann estim nan, l ap vin wè w pa gen konfyans nan tèt ou. Fanm pa renmen lè gason pa gen konfyans nan tèt yo. Ou anvi bo yon fanm, li ba w de seri de sinyal pou bo l. W ap pase men nan senti l, pase men nan figi l. Bo madanm ou menn, bo fanm nan. Èske m mèt bo w? Nimewo 5, èske w ap enjoy ou? Ou sòti ak yon fanm nòmalman, ou al yon kote avè l ki gen plezi, epi tou w ap mande fanm nan èske l te enjoy li. Menm jan m sot di talè a, sa demontre ke ou pa gen konfyans nan tèt ou. Si w sispèk moun nan p ap enjoy li, fè yon jan pou l ka enjoy li. Paske se ou menm ki envite l, sispann mande l, w ap jennen moun nan. 6, fè djòlè, toujou ap pale de sa w fè, toujou ap pale de sa w posede. Ban m di w yon bagay, si yon fanm aksepte w tout tan, li bò kote w, w ap fè djòlè, li pa janm kite w, konnen gon bagay l ap pwofite lakay ou. Ok man? Sispann pale de tèt ou. Kòmanse pa poze moun nan de seri de kesyon. Poze l kesyon pito. Ou twò egoyis, sispann fè djòlè pou sa w genyen, pou sa papa w genyen, pou machin ou posede, pou lekòl ou pase. Sispann montre foto ou menm avèk atis. Sispann poste sou stati w tout ti sentiwon w achte, tout ti tenis w achte, tout ti sòti w ap fè. 7, Prepare w pou kesyon pyèj yo. Lè fanm nan ap poze w ti kesyon konsa. Lè fanm nan ap poze w de seri de kesyon sou zanmi l. Ou pa twouve zanmi m nan bèl? Prepare w! Prepare w a repons w ap bay. Konn kòman w ap reponn. Gon jan w reponn zanmi m, li ka koute w chè. Veye repons k ap sot nan bouch ou lè y ap poze w kesyon sou zanmi yo. Dèfwa, yo konn yon verite, y ap vin teste w pou yo wè si w ap ba yo manti. Toujou onèt baz, toujou onèt, bay verite, paske li ka mal pou ou demen. Nimewo 8, Mwen menm avè w konnen chak on jou pandan on semèn medam yo fòl. Medam yo, nou konn sa. Sispann mande èske yo gen règ yo, èske yo gen nè. Stop. W ap fè moun nan plis enève. Lè moun nan ap pale avè w li konsa, just pran distans ou. Pa ret sou li. Trankil man. Stop mande èske l fòl, èske l gen nè, èske l gen règ li. E pou m fini nimewo 9, Sispann di moun nan sa l di an se yon bagay idyo, yon bagay enbesil, sòt man. Fanm sa ap eksploze sou ou man. Veye bouch ou man. Ou pa di moun nan sa non. Ou di moun nan sa w di an se yon bagay enbesil ou di. Yow, ou di l enbesil. E otomatikman ou di l sa, l ap di w sa yon jou kanmenm. Paske se ou menm ki pou fè moun respekte w. Otomatikman ou pa gen respè pou moun nan w ap di l de seri de bagay. Ou bay moun nan feu vert pou l di w tenten tou. Veye bouch ou pou l ka gen respè pou ou. Antouka men, se te fen videyo a men. Si w te apresye videyo sa, ba l on like. Epi tou, di m nan kòmantè yo kisa ou te di yon fanm on jou ki fè l fache avè w. Sa pa ajoute ke gason pa sipoze di yon fanm. Yo, bro! Se te Dorem, n ap pale byento.